Good morning class, bonjou tout moun. Kòman nou ye maten an? Nou byen vini nan yon lòt klas relasyon fanm a gason maten an. M espere ke tout bagay ok. Good morning Miss Fabiola. M kontan wè w maten an. Bonjou Miss Fabiola. Good morning Miss Fabiola. Thank you, thank you. M espere ke nou tout pare pou kesyon an maten an. Jan nou konnen deja se yon grenn kesyon toujou ye, m espere ke nou pare pou li. Men wi nou pare, nou pare maten an. Yes, nou pare maten an. M kwè ke nou pare. So, m ap tann kesyon an. Mwen kwè ke nou pare, wi. M kwè ke nou pare pou kesyon an. Ok, jan nou konnen deja, se yon grenn kesyon. Li pa lòt bagay, depi klas lan se yon grenn kesyon sèlman m gen, m toujou genyen pou klas lan. Ok, so maten an kesyon an se, kisa depi yon gason pwomèt yon fi li, fi an prèt pou l ouvè kò l, li gentan kwè nan nèg lan. Kisa depi yon gason pwomèt yon fi, fi a tande ke gason pwomèt li l, li gentan damou, li gentan kwè nan nèg lan. Ki pwomès li ye? Fò n pa. Ok, kisa lè yon gason pwomèt yon fi, fi an prèt pou ouvè kò l pou li? Bèl kay, bèl machin, bèl moto, byen. Se sa m panse ke si yon gason di yon fi depi l ap kouri ouvè kò l ba li. Se sa m panse pou maten an, m pa konnen. Non, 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 malerezman, se pa repons sa m ap chache, se pa repons sa m bezwen, se pa li. Sa ou konte tou, but se pa sa m ap chache. Ok, mèsi anpil pou repons ou. Bella, fè m wè w. Bon, m pa ta tann avèk kesyon sa non. Kisa lè yon gason pwomèt yon fi, fi an tou prèt a ouvè kò l ba li? Lajan, m pa konnen, m kwè se lajan, paske ou konnen medam kounya yo, se lajan yo wè, yo pa wè lòt bagay, so m panse se lajan. Se pa repons sa Bella, m sorry, but se pa repons sa m bezwen maten an ankò, se pa li. Ankò. Non, ou pa bezwen ap fè kòlè, Bella, ou pa bezwen ap fè kòlè, ok? But se pa repons sa m ap chache. Fabs, my girl. Konnen depi m rive sou ou, m pa ka pa bay ti souri sa, paske m konnen ke w toujou gen repons yo pou mwen. Yes, menm kesyon an, so ban m repons la. Bon, se menm kesyon an wi. Well, sa m panse ke depi yon gason pwomèt yon fi li, fi an kouri ouvè kò l ba li, se maryaj. Paske fanm renmen maryaj. Menm si yo te marye de twa fwa deja, depi nèg lan di maryaj, brenn yo ale. M kwè ke se maryaj depi yon gason pwomèt yon fi, fi a gentan pèdi tèt li, l ouvè kò l ba li. Thanks my girl. Oh, ou fè m renmen w nan klas la. M renmen w twòp nan klas la. Jan m di avan yè a, m renmen tout moun nan klas la. But Fab, m gen yon lanmou espesyal pou li paske li toujou gen repons pou kesyon m yo. Mèsi anpil pou repons ou. Mèsi anpil pou repons lan. M renmen l, m satisfè de li. Ah, thank you, thank you. Thank you. M pa t menm konn m t ap pran kesyon an menm. Thank you. Pa gen pwoblèm, you're welcome, you're welcome, ou deserve li, ou merite konpliman paske ou toujou, se ou menm sèlman ki toujou reponn kesyon m yo nan sal lan. So, m apresye w pou sa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Nou tande medam, jan Fab di l lan, se sèl bagay depi yon gason pwomèt yon fi, fi an prèt pou ouvè kò l, li gentan damou. Ok, se maryaj. Anpil fanm pran nan kou sa. So, m fè klas lan, se elèv mwen nou ye, m ap ban nou bon ansèyman, make sure ke nou pran nòt, ok? Pran nòt pou nou pa pran nan kou sa yo. Anpil fwa gason an di, oh, mwen pa ka fenk rankontre avè w 2, 3 mwa, 4 mwa, epi li gentan di w, li gentan ap mete yon pakèt pwojè, oh, l ta renmen l ap marye avè w, l ap fè pitit, li bezwen fè konbyen, men konbyen pitit li bezwen fè avè w, tout sa se manti. Sispann pran nan manti sa, ok medam? Bella, Fab, degaje nou prepare pou lòt klas k ap vini an. Nou kite se sèl Fab k ap pran repons yo, pa fè sans. Non, m pa fache. M pa fache paske mwen renmen nou tout nan klas lan. But Fab fè m plezi anpil paske li menm li toujou pran tout repons mwen yo. Nou konprann? So, nou pa gen pwen maten an, m dezole pou sa, m p ap ban nou pwen paske m bezwen fè nou fè plis efò. Fab, ou gen 10 pwen ankò. W ap mache wi pou egzamen an. Ou gen 10 pwen ankò, ou fè gwo efò, m apresye sa, m kontan sa. Nou menm medam, kontinye travay toujou. Kontinye travay. Epi, jan nou tande an, piga nou kite gason blofe nou avèk bagay maryaj. Depi l met maryaj devan nou pou tèt nou ale. Anpil fi, menm si yo marye de twa fwa deja, depi gason di maryaj, tout brenn yo ale. Pa kite sa rive nou, ok medam? Se pou sa, se poutèt sa m fè klas lan, ok? Se pou sa m fè klas la, m espere ke n ap pran nòt. Alright. Lè a rive la pou n ale, so m espere ke nou te enjoy klas lan. M espere ke nou te enjoy klas lan, paske mwen m toujou enjoy, jan m toujou di l, m toujou enjoy klas lan ansanm avèk nou, paske m renmen nou tout ki nan sal lan. Ok? So m espere nou enjoy li. Nou mèt kòmanse ranmase afè nou pou n ale. Ok, degaje nou pou nou rantre lakay nou. Pase yon bon jounen. Ok, bye bye. Bye. Ok, Miss Bella. Pase yon bon jounen. Ok, bye bye. Bye bye. Ok, bye bye. Mèsi pou klas la. Bye. Ok, ok, bye bye. Bye bye, bye bye. Bye bye tout moun, bye bye. Thank you, thank you so much. Ok, bye bye. Hey guys, pase tcheke videyo m yo jodi an nan YouTube channel mwen, Fun Fab Fabiola Fab, nou konn sa li ye deja sou Instagram mwen, sou Facebook. So m pa ka tann pou mwen al ban m love lan. Thank you so much. Subscribe and share.